Yo, an palan de sa tou, gade yon lady, man. Bon, ou wè sa m ap di w la? Se bòy mwen k mennen w bò isi a la baz. Ou fè m pèdi jwèt mwen la. Poze w menn. Pa gen fanm bò isi a la menm. Tcheke fanm nan monchè, sa li ye. Tcheke fanm nan menn, yo, yo, man, sa fò, wè pa lady a menn. Baz, son sèl bagay, fanm bò isi la eklere menn. Ah monchè, tcheke fanm nan, ou wè ki nèg ka fò la menn. Dakò, pa gen pwoblèm baz. Tcheke man, frè. Nenpòt sa k pase m baz, konsa m renmen man. Poze w monchè. Kèt menn, yo. Bonswa bèl bote. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Eskize m wi, men m panse ke yon moun tankou w ka ban m 2 minit bò kote w. E se pandan m chita lòtbò a la, m wè w chita pou kont ou la, m di a, m pa ka yon bèl moun chita konsa dirèkteman m pa vin salye l. Men m panse sa p ap deranje w si sa ke mwen pral di w la. Non sèlman sa deranje m, e pa ou m t ap tann. Non, wa va eskize m. Mwen menm pou kont pa m, m pa ta vle wè yon moun tankou w chita pou kont ou. M pa ta vle yon moun ta gentan vòlè w, menm si ke m konnen m p ap ka posede w, men moun w ap tann nan, m ka pwoteje w pou li. Ou konprann? Si pandan mwen m al jwenn ou epi mennaj mwen vini la, sa m ap di w? Se pwoteksyon ke mwen t ap ba ou. Yon bèl bote tankou w, oubyen petèt kenpòt moun ki te ka pase la, te ka vòlè w. Epi w gen zam sou ou la? Non, m pa di sa non, men m ka pote. Eskize m wi, m ap prezante m. Non pa m se Wilton. Dakò? Ah, ok. Mwen menm se Monica. Monica, ok. Mwen te gentan santi ke yon moun tankou w pa t ka gen yon non k diferan. Trè jan bèl. E an gwo mwen apresye w. E mwen chita la bèl moman vrèman. M poko wè yon moun konsa pase la. Men, wè m gen zanmi m nan la, m avè misye nou chita. Ap pase la, misye premye fwa li vin nan zòn nan la. Si m pa twonpe m la, e son fè menm sou katye a, chita pou ap veye moun k ap pase. Non, se pa sa. Plis tan ke dèfwa, ou konnen kòman peyi a ye. Lè nou gen ti strès nou, nou vin chita la, vin distrè nou bay. Bon, jodi a se yon jou ki te vrèman bon pou mwen, pou m te vin la gade yon moun ke mwen wè, menm si ke, ou konprann? E, w ap eskize m wi, men m pa ta vle dirèkteman si mennaj ou a jwenn nou kanpe la, l ap fache, paske m panse ke de moun tankou w p ap pou yon moun ki twò enbesil, sa pa t ap deranje w si w ta pral akonpanye nou lòtbò a, mwen ansanm avèk patnè m nan. M pa ta vle pou yon lòt moun ta vòlè w la. Plis tan ke nou pote. Kòm mwen m chita pou kont mwen la, m ap ba w 5 minit sèlman. M p ap ka ba w plis non. Pa gen pwoblèm. Bon, ou te mèt te ban m yon minit, m ap satisfè ansanm avè l. Dakò. Wè, vrèman. Apre sa, bò isit la, la menm ou abite? Wi, dèyè a la m rete. Wou, nou toujou la dirèkteman, men li difisil pou m wè moun konsa. Ou konprann? Dakò. Nou vin la, nou distrè nou, bay jwe nan telefòn, ou konnen. Misye lè fini, misye pa bò isit, misye pa abite bò isit la, m vin avè l pou l wè moun mwen gen bò isit la, ou konprann? Kouzen! Oh, ah, respè, afè pa m, respè, Ah, monchè, men fi a ye menn. Ah, chita non, mèt alèz kò, alèz kò. Mèt alèz, cheri, ale. Ebyen, kouzen menn, sa k ap fèt menm, e. M pral achte yon dola wi baz. Lago, ou gen konpran chez toi? E cheri ou pa bezwen pè, e kòmsi te mwen menm ki la, dakò? Dakò, jan wè m te di w la, m p ap ka rete non, 5 minit m ap ba li. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. M ap pral achte yon foun dola, m ap vini koulye a la, dakò? Ou eksplike l la kisa l chita yon gran tèt? A monchè, e kouzen m ou ye, m ap vini menn. Ou pa di sa yon gran tèt li chita? Wi bebe, m rele w la, se pou m esplike w cheri paske mwen wè la ki la se yon gwo fanmi. Ban m di w yon bagay, premyèman w pa rekonèt mwen, dezyèmman sa pa fèt ke w ap pale avèk yon moun pou w ap manyen l, pou w ap di l bebe, pou w ap di l cheri. Enben cheri se esplike m pral esplike w kisa k genyen. Ou wè gran papa m, papa m se prezidan Sendomeng. Gran gran papa m se prezidan Etazini. E m gon frè m ki mouri an Ayiti, yo rele Jovenel. Se te frè m misye te ye, cheri. Kounye a la bebe, sa vle di m vle di w si w avè m ou p ap gen okenn pwoblèm. Tout byen sa yo se pou mwen. Ou konprann sa m di w la, cheri? La a, sa k fè m rele w la, m wè w ap pase, m vle w avè m, bebe. Ou konprann sa m di w la? Ban m repons. Woy! Premyèman. W ap, eskize w cheri. Ou wè poutèt sa m renmen pale a yon moun ki konn konprann. Ou wè pawòl yo tèlman antre nan san w, ou ri. M ri. Alèz. Se paske m sezi wi pou jan w fè prezantasyon an. Tande, premyèman, ti patnè a vin rankontre m, li byen pale, li pale pi byen pase w. Non sèlman li fè prezantasyon, mwen m pa konn kòman w rele. Dezyèmman, w gentan di m konsa tout byen isi se pou ou. Bon, m menm bliye. Granpapa w se te ki te prezidan? Prezidan Etazini. Prezidan Etazini, granpapa w te ye, pa vre? Bon, e sa w ap fè isi? Anben cheri, m isit la, ou pa wè la m nan zòn pa m, papa m apèn achte zòn sa la. M chita ladan l, vre. A se konsa menm ou konsa avèk fanm menm? Pawòl yo pa antre nan san w? Ki pawòl ki antre nan san m sa a? Bagay w ap pale la, bagay si m gon gwoup moun la, m fè yo kidnape w wi. Hein? Èske e bouch nou k ap fè vòlè fouye nou an pou granmesi a wi? Hein? Si papa w se kiltivatè l ye, se tè l plante, nèg ke di e tè l plante? Kòman w rele? Oh cheri, ou wè fanmi m sanble a moun ki ka plante tè. Kòman w rele? Kòman w rele, wi. Ti fanmi prezidan. Kòman ti fanmi? An e konsa w rele, ti fanmi prezidan? He, men m pran. Men ti patnè a pran m te chita byen pwòp m ap tann mennaj mwen, men gad kote l vin mete m. Bon, epi nou kont ou gen mwayen konsa vini, ou pa al Ayiti pou ede yon pe moun Ayiti. Talè wi cheri, talè ou mèt tann mwen. Mèt tann, ki kote m pral tann ou an la a? E mwen menm jan map gade w la la, jan map gade w la la ou son moun tout rad sou ou se kredi w achte yo, mwen ou al achte rad kredi prete rad epi lè fini yo ankò tou pou vin blofe jenn fanm sou katye a, hein se sa yo di konsa jenn fanm bò isi ap fè? Pou jwenn fanm ki abitye e gade w, gade w, pran ka w men e pa mwen menm. Cheri map tann ou ankò wi. Map voye misye al chèche w wi. An ou gen mennaj? Ti moman m al achte la m kite w avèk fanm lan menn m wè fanm nan prale byen. Non monchè, sa w konnen k pase fanm nan tèlman kontan menn sa vle di li potko vle ale menn. Li kontan fanm nan kontan? Oh oh ah monchè, ou poko konn kiyès ki kouzen w nan monchè. Janm konnen fanm bò isi a la baz. Li potko vle ale menn. Sa vle di, ou konnen genlè manzè rapid. Konprann mwen? Manzè potko vle ale. Wi monchè oh. Fanm bò isi a baz yo pa renmen nèg ki bosal non papa. Non pa atche papa. Oh bèl ti pawòl monchè. Manzè kè manzè kontan. Lè w wè l ap ale a se ale l pat vle ale wi. Konprann mwen? Li pat vle ale men li rapid. Li fache menn. Kote sou ou? Ah monchè, ale. Ah men fanm nan tounen ankò. Ah men tounen ankò wi, m pa twò kontan. Gade, se ale m ta prale la wi. Ay derespektan. Kote w jwenn kochon sa? Waw, sa k pase, sa k pase? Kote w jwenn moun ki pa konn pale sa? Nèg ki pa konn, bon. Rad ki sou li yo, ou prete l yo? Non, m pa ka konprann. Talè, talè, talè. Oh, oh, papa l se prezidan Sendomeng, gran papa l se prezidan Ozetazini, oh, Jovenel ki te mouri an se te frè l m pa konnen, oh, tout byen Dayiti se pou li. Hein? Men ok, pa gen pwoblèm cheri, wa va eskize m kòm yon premye fwa. Konsa w di sa? Ke mwen pwomèt ou. Non, tande m. Paske mwen avèk kouzen m nan, non m pa kwè misye. Sa e kouzen w li ye? Wi misye se patnè m li ye. Achte w achte kouzen sa? Non e pa kouzen m. Wè pitit frè m. Wa va eskize m e pwochèn fwa sa pap pase konsa dakò? Gade, lè w gen jan de moun sa yo, ou wè yon moun chita, piga w pran swen pou vin pran prezantasyon pou li tande. Anben ok dakò wa va eskize m. Fè pridan wi. Ki kaka w fè la menm? Wi men. Ki tenten w fè la menm? Ou okipe fanm nan menm. Apa w fout fè m prezante w fanm nan menn. Apa w vin ou chita dirèkteman menn. Nan yon bagay. Ou okipe man. Fout ale menn. Ou pa fout bon menn. Ou pa ka menm fout koze avèk yon fanm menn. Si w konnen se yon gwo soulye w te ye menn, ou ta di m ou pa ta vrèman kite m pase wont devan fanm nan pou ou menn. Gade lè misye menn. A m pap fout mache avè w ankò.